m di w non pitit, lè m te fèk nan inivèsite a, mwen te m ap mache, m lakay la, m santi chalè. Epi solèy la te cho tou wi. Epi m rive yon kote epi m kanpe. M nan telefòn, pandan m nan telefòn nan, m tande yon moun pale, epi m leve tèt mwen. Sa w konnen yo? Yon pakèt bandi, moun a zam. Epi mesye a salye m. Apre sa, m reponn. Sa w konnen l di? Sa l di? O l bezwen yon madanm. O li renmen m. O pou mwen m avè l, m fè madanm ni o l pa gen madanm. Kòman ide m sa? Chans ou ap vini ou jwenn bandi. Pitit, ou pa tande sa k ap fè aktyalite kounye a? Kisa? Lapolis dèyè tout bandi yo. Bobo ti magalin la pitit. Kounye a la, w al antre tèt ou anba bandi. M konnen e sa w t ap di wi. Ou pa t ap janm di yon lòt anyen, ti Magali. Men se yon konsèy m pote pou ou. Ok, dat w ap tande pale ti Magali, èske w wè ti Magali fas a fas? M gen dwa pa wè l, men l ap fè aktyalite. Ou wè nou menm zanmi, nou menm zanmi. M respekte w. Mwen sa tal, pa rele m non. Pa rele m. Epi se jis yon konsèy, fò m ba w konsèy la, l ap pou w. Kite konsèy la pou tèt ou epi tou kite l pou manman w a papa w. M te gentan konnen depi lè m ta pral di w sa, ou ta pral di m dis, ou ta pral di m dat. Non, tande, fòk mwen ba w konsèy la. Ou konn m di w, ou pale pa ban m konsèy, pou kite konsèy la pou tèt ou. Si m te di w e ou l te renmen, sa w t ap di? Kòman m ta fè di e mwen renmen an? Nou menm zanmi, m pa ka konprann nou menm non. M pa ka konprann nou menm. Depi w eksplike, alò wè nèg la ou te gentan wè li renmen w renmen l. Sa w di la? Sa w di a e pa li ki enpòtan. Ou tande sa m di a, ou tande l. Se sa, se konsèy mwen ba w la, se li ki enpòtan. Kenbe konsèy la pou tèt ou. M ok, mèsi. W a fon ti. Patat, ou wè nèg ki rele kòman, Koukou? Bilye salopri sa wi, m pa janm wè l. Depi lè, mesye, gade kòman n manke touye pè a, mesye, nou manke touye pè a. Pè a manke kaka, l t ap kaka. E dat m pa touye yon moun. E pè a t ap kaka, mesye. Si m kwaze pye m, bagay la. M pa met mouchwa an deyò. M pa met mouchwa an deyò pou si gen moun k ap vin la pou pa konn sa m ye. Si m te respekte m, moun pa konn sa m ye. Hey! Malo. Ou pa panse paran m pa voye m fè sa pou ou? Yo rele w ap avanse malo, malo. Oh. Bon kote moun pran nan peyi sa. Bon m rele w ou pa ou genlè pa wè kiyès ki rele w la. Jis yon mesye ki chita pi lwen la. Ah ok. Ou pa konn kote w pran la. Anben vin pale w si m pa gen pou m di w m gen pou m ba w. Mesye. Yo. M enterese wi. Nou ka fè, sa w wè nou ka fè lawout wi. Kòman nou ka fè lawout? Sa sa vle di? Kòman, sa sa vle di? Ou pa konn sa nou ka fè lawout? Ou wè n sanble n ka renmen? Oh, sa vle di ou panse paran m voye m lekòl pou m al renmen? M pa ka madan papa non. Non. Kiyès ki papa? Mwen menm ki papa? Ou pa wè? Papa m. Oh! Ou pran m pou yon lepè? Wi. Syè! Demwazèl la di m madan papa. Demwazèl la ap di m madan papa. Kounya la, kounya la, wè jan w vle l la, e konsa. Talè m pa annik bote w la, m al chivoke w la. Oh. Gad yon tenten. Pou respekte m. Mwen menm wi. Tonnè kraze m mwen menm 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 mwen. Mwen menm Sondy Love wi. Pou demwazèl la gen dwa banm sabò sa. M pral pot mèt mwen plent pou ou. Oh. Ou gen tansyon m gentan moute 90 degre pa 60 wi. Gad yon tenten l pa konn sa l fè a non. Bon m ap prann jan l vle a. Ou wè m t ap pale nan bouch avè l, kounya la e mouchwa m tonnè kra wè. M pa t mete l deyò, l te ka pè mwen si m te mete l deyò. Tonnè kraze m. M ap pran l jan l vle a. M p ap manje l non, m poko ap manje l. Fò m bagay li anvan. Gade yon tenten. Premye fwa sa rive m. Premye fwa sa rive m, yon moun leve men sou mwen. Non, m p ap manje l. M p ap fèmen bouch mwen. Timoun legliz, yon timoun de byen. W a bay, kite l pou tèt. Enben se jis, ou zanmi m, m ka ba w konsèy, ou gen dwa di m yon bagay, m ba w konsèy la. Ou pa konprann? M gen dwa ba w konsèy la, m pa vin pou m goumen avè w, ni tou ou pa vin pou goumen avè m. Nou se de zanmi. De zanmi, wi. Wè, wè devan afè m. Si m pa renmen yon bagay, ou ka di m m ap tande. Depi w wè m te gentan renmen yon bagay, enben si w wè sa, m pral gon bòs nan men m depi jodi a, alò mèt rele m madan bòs, pa rele m zanmi. Rele m madan bòs. Lè w rayi m, w ap rele m madan bòs. Enben, antouka, se jis konsèy la m te ka ba ou, apre sa m pa ka chanje. Ou pale di tout sa w ap di a, pa di m konsèy. On konsèy w ap bay la? Enben, oke, se jis yon. Si w wè m pral byen viv avè l la. Paske w tande bòs, ou konnen li gen lajan, kwè l ap kidnape moun la, li gen lajan. Enben, l ap bon pou ou. Konsèy la ap bon pou ou. Sa dayè nou se de jèn k ap grandi. Ou sipoze tande konsèy yon zanmi ap ba ou. E pou sa w fè zanmi? Ah, se pou sa pou m fè zanmi, m pa bezwen zanmi menm. Pa m fè zanmi, pou zanmi ap vin ban m konsèy, sa zanmi sa ye? M ap fè, m ap pran sa tèt mwen, aprè sa m pa bezwen zanmi ankò, m pa bezwen ankò afè. Ah, ou gentan gate san m la, ou pa konn sa w fè la non. On nèg, malgre m te m fenk wè nèg la, gade m wè nèg la m pa renmen l, men m te byen renmen l. Ou pral antre tèt ou anba yon bandi. Ou pa santi w jennen? Sa vle di a e pa moun li ye? Sa vle paske l kenbe zam. A men li pral aprann mwen kenbe zam, tire, touye moun, si w pase kwochi, mwen m ap touye w. Se mòd vi sa ou bezwen al aprann nan? Ki fè w pral antre tèt ou anba yon bandi a? M anvi kenbe zam pou m tire moun. Poukisa w pa pran yon bib pito? Yon bib. Mwen lòt semèn nan m pa Ki bib? Lòt semèn nan m pa Ki bib? M ap kite w nan, m ap kite w nan vye, Ki konvèti? Nan vye bagay. Ou pa valè moun ki legliz ou a sa fè? Ou te ka pote yon konsèy pou mwen. Konsèy, m pa Men si m pote l pou ou, fòk ou pran nòt. Kenbe konsèy la pou manman w a papa w, m di w sa deja. Enben ok, mèsi. Enben, antouka, m pa prete non, m prale. Fout nève m la. Enben ok. Antouka, mesye, gade, gade, pa pran konsèy. Kòman bagay la peze, ap peze vye pye m mezanmi, fè pye m fè. Talè, nan ki chanm li talè? Kote li te di m nan kò, li te di m nan mitan wi. Li te di m gon pòt ki bat sou, pòt ki bat sou pòt deyò galri. Gèlè e li menm sa. Ki bò? Gèlè e sa. Sa, anben, ouvè, m kwè e li menm. Ah, men sa gen rido wi. Mezanmi genlè. Oh oh. E kay sa Jim di m nan wi. Bon, m bouke, m met atè. Wouch. Mezanmi. Tèt mwen fè mal, tèlman m bouke. Genlè pa menm gen dlo la, m tèlman swaf. M vin nan yon kay pa gen tchana, pa gen bagay, san anyen. Mezanmi pitit, se pa kounye a pou w ap pale konsa. Bon, ou te vle m ret lòt bò a la pou m al fete te fin manje m. Yo fin manje papa w lòt bò a la, lage nan dèyè m pou w manje m. Kounye a w te bezwen m ret la pou m al fete touye m lòt bò a la. An di sa mwen m prefere vin la wi. Kounye a la menm men yo touye Jidson lòt bò a la, yo soti pou yo manje m dèyè a la tou. Kounye a w vle m rete la, kounye a la pou m al fete te vin manje m lòt bò a tou. Mwen menm antouka mwen m la, menm si l pa konfòtab vrèman pa gen anyen. Kounye a pa gen veso, pa gen anyen, ak kisa m ap fè manje? Men zafè! N a voye de bagay lòt bò a pou n fè manje, n a voye de bagay, men èske m ka ret lòt bò a pou malfektè touye nou? Ou pa wè kòman la mezanmi chak swa, chak swa m tande yon bri sou do tòl la, chak swa yon pye nan lakou a. Malfektè sòti pou manje m anndan kay la, ou fin manje jis son, ou se pou manje. Ou te vle pou m ret nan kay la, pa pou m pa malfektè touye m. Mwen pa wè sa l gen la non. La yon gwo kay kay la ye sèlman li poko fini. Men kounya la nou menm m ap voye nou pral nou menm m ap voye lòt bò a timoun yo p ap fè nou anyen. M ap voye nou lòt bò a la. Ou te plante bannann yo? Kounya la m ap voye lòt bò a al dèyè veso, al dèyè bagay pou mwen, bon men e sa pou nou fè wi. Mwen menm si papa m te la m pa tap pase mizè sa yo. Ooh pitit mwen ooh men pitit mwen, m te gentan tap byen alèz non. Ooh banm chita pitit m paka kanpe non m sot mache twòp. Ooh timoun ooh. Bon pitit m reziye m. Paske m pat gen kote pou m t ale. Si m pat rele kouzen James sa pou m te pale avè l la kounya pou l te di m lap pase m lap ban m yon ti kote pou m rete avè l la m pa konn kisa m tap fè. Malfektè lage nan kò m. Tout nwit bri nan kay la, tout nwit bri nan kay la, m pa konn kisa pou m fè. M pa konn sa pou m fè. M oblije kite kay vye kay la dwa, m men nan lari m ta, si pa t kenbe m nan lari m t ap ye avè nou. Nan lari m t ap ye, bon m pa gen kote pou m ale, m pa gen lòt kote. E sa k fè la m pa gen yon goud nan men m. M pa gen yon goud nan men m non Jezi. M pa gen yon goud nan men m Seyè, m pa konn sa m pral manje a timoun sa yo la Jezi. M pa gen yon pyès nan men m. Men m konnen, m konnen menm jan, menm jan, menm voye, voye, voye m vin ret nan vye kay la, konsa tou l ap pase wè m tou l ap lage yon bagay nan men m, paske m konnen li p ap kite m konsa. Li p ap kite m konsa. Ann parye moun ki touye papa m nan fò m jwenn avè l. Mwen menm, mwen menm an verite, mwen menm sèl si mwen pa ta gen ki egziste vrè. Pou m pa jwenn jistis mwen. Sèl si yo ta gentan touye m. Sèl si mwen menm pou pa ta gen anyen ki egziste vrè pou m pa ta jwenn jistis mwen avè moun ki touye, moun ki touye Jidson nan. Moun ki touye Jidson nan fò m jwenn jistis mwen. E li k lage m nan mizè sa, li k lage m nan tray sa m ap pase la. Mwen menm ki konnen m fin alèz mesye. Adje! Lè m sonje bagay sa mesye, bagay sa ban m tèt fè mal. Ooh Jezi woy! Lè m sonje bagay sa Seyè m santi anmwey m ta rele menm. Jezi ede m Seyè. Lè m sonje Jidson, lè m sonje Jidson, adje Bondye ooh! Men moun sa k fè m aksyon sa, ayayay mwen. L ap peye m sa. L ap peye m sa, l ap peye m sa wi. L ap peye m sa chè. L ap peye m sa. Paske moun sa k mete m nan sa m ye jounen jodi a la, l ap peye m sa. Sa nou pral manje la? M al chache pou la. Gade mwen sa m ta jwenn la pou mwen, si m pa jwenn ki kote m prale, sa m konnen m pral jwenn la. M pral kot parenn mwen anba, mwen menm. Ebyen, ann soti non timoun, ann soti pou mwen sa nan men, ann soti. La cho wi Sabino. E m oblije kite nou bwa. Dadou, m pa kapab rete nou bwa paske gen rimè k ap kouri la yo. Yo pa sispèk pou yo konn kiyès ki touye konpè. Men ou tèlman bat mwen. Ou tèlman bat mwen. Men m pa koupab non. Ou pa koupab? Sa di w pa koupab? Vire tounen yon mouchwa wouj nan men w. Zabilon m pale w! Fò w pa pale fò. Zabilon m pale w! E pa pale fò. Zabilon m pale w. M touche men m pran se li pou pran. Bon, poukisa ou pa site non? E pa pè m pè non. E pa pè w pè? Ti pitit mwen an, m oblije jere l yon fason. E poukisa ou pa site non? Zòn nan. Men ou ka pa site non, e fò moun menm. Men on moun tou pa pral tou te de mwen a konpè m. Wè pou jan m ta alèz a konpè m, konpè m pa pase. Mwen m pa plede pou ou Zabilon paske m pale w twòp. Ou pa pale mwen? An nan kay Non, m pa plede pou ou non. Chak swa. Kounya ou pa ka plede mwen? M pale w twòp. E pale m pale w. Ou pran bagay, vire tounen m di w Zabilon. Ou prefere ap imilye m, ou kòmsi ou pa vle wè m nan kay la, ou kite w fa fò w. Ou fè 3 jou deyò. Poukisa e aprè 3 jou a, epi aprè sa yo pa wè w? Men se fanm ou ye. Men se fanm ou ye. Ou gen de bagay m pa ka rakonte w. Men la, m oblije, paske m te gen yon sipriz pou ou, m te toujou di w m gen sipriz la pou ou. Ki sipriz li ye la? Se yon kay m te bay bòs jere mwen pou y al fè mwen. Men jan bagay la cho la nan zòn nan, m oblije kouri fè nèg mete tòl sou yon chanm. Ebyen sa w ap fè, w pral Sendomeng ou menm? Non, m pa nan kay la nou prale la, epi pou nou wè n ap kote. La moun lòt bò yo pa konn kay la yo menm? Non, zòn sa yo pa konn, se yon zòn nou kite. Tèt chaje. A mennen w nan kay la, epi tou. pou bonswa. Ou pale moun nan, ou pale moun nan tout jounen di moun nan rete, rete. Manman, kote w pral la nan solèy cho sa? Men menm, m tande papa w di konsa, o, o, nou pral nan yon lòt kay. E nan yon lòt kay, wi, nou prale. Pitit mwen, yon kay m t ap fè pou nou, se la m ap mennen nou. Se la m ap mennen nou. Ou la? M ap mennen nou nan kay la. La ou pi alèz, p ap gen pwoblèm, oke? Ann ale. Antouka, m ap lage l nan men Bondye, paske ou pa vle pran menm chemen avè m. Kanpe la, kanpe la. Kanpe la, frè. Yo, ou pa tande men? Yo, yo di misye kanpe la. Nou mèt ale. Y ap pale avèk misye, misye ap pale avèk. Yo vire rapid non men. Kanpe la, papa. Yo, depi avanyè m ap chèche w men, m ap chèche w a balèn. M ap chèche w nan zòn nan depi avanyè, tout kote m pa janm ka jwenn ou. Sòlda matè. Chen pou ou. Oh, e pa misye ap di bòs la chen? Oh, oh. Yo, pa frape misye, pa frape misye. Ah, bòs la, m ta frape misye la, bòs la. Pa konn mwen m pran m la mete m nan mitan la, m pa konn poukisa. M vòlè afè nou. Fèmen do, fèmen do. M vòlè afè nou. Fèmen do. Sa nou pa vòlè afè nou? Oh. Nou te kwaze avè w. Mwen menm sonje m kwaze avè w, m met bagay nan men w, m pa kwè w ta pèdi jou kwaze w la, ou ta pèdi tout repitasyon w. Pou m Hey, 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 pou m Kounya e mwen k ap pale avè w, kounya e bòs la k ap pale avè w. Ou pran sòlda m kareman, ou retire nanm li sou li, sòlda a fè l pa M pa t di nou se mwen ki te mèt zòn nan. M pa t konnen pou n pa t bare m sou wout mwen. Lè nou wè m sou wout mwen, se debare m pou m pase. M pa konn sa. Kòmsi mwen m pa anyen la mwen. Sa w ye? Ok, sa w ye? Sa w ye? Se mwen k poze zòn nan sou do m. Se mwen. Kòm e malfektè w ye zanmi, m pa konn kòman m ap ka ede m, èske w ap leve sòlda ban mwen? Chen pou ou. Epi w gen de chwa, swa w leve sòlda oubyen m pete tèt ou. Kòman w di bagay wa? Swa w leve sòlda oubyen m pete tèt ou. Pete tèt ou. Bòs la, e ou menm ki fè misye ap pale la toujou? Bòs la, mete w non men. Se m pa ka anyen. Di dènye mo, di dènye mo. Swa w ap leve sòlda ban mwen. Okontrè se ou menm pou m di pou di dènye mo. M pa sa. Sòlda se derespektan l ban m souflèt, li vle vin nan figi mwen. Paske w pa t nan wòl ou. Y ap pale avè w. Sòlda nou atè menm, sòlda nou atè, degaje w menm. Bon m pase. Bon pase w ale. Bon poze, bon poze tande papa, poze. W ap nève m zanmi, w ap nève m. Di dènye mo. E pa manman w manyen m la. Mwen menm manyen w. Sa w ap fè, w ap leve sòlda ban mwen oubyen n ap fann tèt ou?